Hello, tout abòne m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi a la, m pote yon videyo pou ou, kote nou menm ki gen entènèt nou n ap plenyen ke entènèt nou pa rapid, kòb nou ap gaspiye, nou fè entènèt yo, nou pa gentan jwi yo. Men, èske nou konfigire APN sou telefòn nou? Gen anpil moun m tande k ap plenyen pou entènèt yo ki pa rapid. Ebyen, jounen jodi a, nan videyo sa, se sa nou vin montre w. Nou vin montre w kòman ou kapab fè entènèt ou vin pi rapid epi fè entènèt ou monte 4G LTE e menm gen yon vitès 5G. Se pa 5G a nou di w k ap monte, men ou kapab fè sa tou. Entènèt ou ka vin pi pwisan. E nou p ap rete twòp. Nou prale sou paramèt telefòn nou e n ap klike sou koneksyon. E n ap klike sou rezo mobil. Epi nou pral klike sou nom de point d'accès. Si telefòn ou an pa anrejistre sou mòd de rezo 4G a, fòk ou mete l sou li. Tankou la, n ap verifye l la pou ou. Tankou si m fè entènèt sou sim 2 a, m klike la, wè, m chwazi premye a. Se li 4G. Ok, fòk ou konekte sou li avan pou n montre w sa w pral fè a. Paske si w al konekte sou youn nan sa anba yo, l p ap monte 4G LTE. Dakò, konsèy mwen toujou favorab pou nou. Ok, epi nou pral klike la sur nom point d'accès. Ok. Nou klike la. Bon, mwen menm se sim 2 m ap itilize. M ap klike menm sou sim 2. Mwen menm si telefòn mwen pran yon sèl sim, l ap tou montre konsa. Sa se pou Digicel, menm sa se pou Natcom. Ok. Men tout APN yo. E ou menm si ou pa genyen ditou, w ap antre la, w ap klike sou ajouter anlè a. Epi, y ap parèt konsa. Ok. Kòm nou menm nou te gentan genyen yo sou telefòn nou, e n ap ouvri yo, epi n ap montre w kòman pou ranpli chan sa yo ba ou a, e se trè fasil. Ok, n ap fè bak. Kòm nou te genyen, si w bezwen telefòn ou 4G, si w bezwen telefòn ou 4G, n ap klike sou sa. Ok. Lè w rive la, sa se sa n te gentan genyen deja. Nou pa bezwen al refè yon lòt menm jan ankò pou nou gen plizyè. Kòm nou te gentan genyen deja, nou fè sa pou ou. Ou rive la, ou klike nan non an, lè w rive nan non an, n ap klike sou li pou ou. W ap rive la, w ap mete 4.4.8.8 espas, epi 4G. 4G a tou kole. Wè, 4.4.8 espas 4G. Epi, ou klike sur OK. Nou pral nan APN nan. N ap klike sou APN nan. N ap fè de mèm, men nou p ap mete 4G fwa sa. N ap klike sou 4.4.8.8. 4.4.8.8. Se sa, epi ou klike sur OK. Epi, lè nou fini, nou pral anba a la. Nou pral nan sèvè. Sèvè a n ap make www.google.com. Ok? www.google.com. Epi ou di OK. MCC, nan MCC a w ap toujou kite l 372, nan MNC a w ap toujou kite l 0.3. Ok? Nou prale nan pwotokòl d'APN. Pwotokòl APN, n ap chwazi dènye a, IPv4 pa IPv6. Epi, n ap klike sur protocole d'itinérance APN. N ap pran IPv4. Ok. E se sa. Epi la, nou kapab vin la, yo di nou sipò. N ap dekòche non defini an. N ap mete l sou LTE. Ok. Epi n fè ok. La, si toutfwa ou wè entènèt ou a pa mache, ou kapab tounen la, ou fè echanj. Ou mete l IPv4. Nan pwotokòl d'APN nan, ou ka mete l IPv4, si w wè l pa mache. Epi anba a la, w al mete l IPv4 pa IPv6. Se si toutfwa ou wè li pa mache kòrèk. Pase pa m nan se konsa l paske tout telefòn pa menm. Pase pa m nan se konsa l mache sou li. Ok? Se konsa, ou ka vin la ou chanje. M byen di w wi. Si w wè l pa mache. Nan pwotokòl d'APN nan, li te IPv4 pa IPv6. Si w wè l pa mache, w ap mete l IPv4 sèlman. Epi, w ap vin nan pwotokòl d'itinérance lan, w ap mete l IPv4 pa IPv6. Ok? Sa se yon premye fason. Lè w fin rive la, ou fin fè tout bagay sa yo. W ap klike sou 3 ti pwen anlè a la. Epi w ap make, w ap klike sur enregistrer. Ok, la l anrejistre. Si w gade anlè a la, telefòn mwen te deja LTE. W ap toujou wè l LTE. Si m klike sou li la, gade pou wè l ap monte anlè a, men li, li monte. li moute LTE. Ok? Piske mwen menm se sa m ap itilize, se 5G a, m pral montre n kòman pou n fè 5G a kounye a. Sa se 4G a m te montre n, m ap montre n kòman pou n fè 5G a. Se menm fason an. Men se pa 5G a k ap moute vre, se yon vitès w ap genyen ki anplis. Pa bliye, youn nan konsèy m ap ban nou ankò, si telefòn ou an pa konpatib avèk tip de rezo a, w ap wè l toujou ap ba w pwoblèm. Si telefòn ou an pa yon telefòn 4G, l ap ba w pwoblèm. Si sim ou an pa yon sim ki anrejistre sou 4G LTE, l ap ba w pwoblèm. Fòk ou ale nan konpayi a, oubyen rele pou yo fè yo mete sim nan 4G LTE pou ou. Ok? Fòk li anrejistre sou 4G LTE. Ok? E si telefòn ou se yon telefòn 5G, metòd sa m pral montre w la ankò, l ap vin pi rapid e pi fasil pou ou. Paske telefòn nan ap konpatib avèk tip de rezo w ap itilize. Ok? N ap klike la. Epi w ap wè, se menm jan. Se menm fason an. 4.4.8.8 espas 5G. Ou anrejistre. Ou fin anrejistre l, ou al nan APN nan, ou mete 4.4.8.8. Epi ou klike OK. Epi ou prale nan non d'utilisateur, ou ekri natcom. Epi OK, ou klike sou OK. Ou al nan serveur, mete www.google.com. OK. E w ap toujou kite MCC a nan 372, MNC a 0.3, 03, eskize. Epi n ap desann anba a. La, kòm n ap itilize yon gran rezo, ki se 5G, nou klike la, nou mete l sou IPv4 pa IPv6. W ap wè n ap mete tou de sou IPv4 pa IPv6. Pwotokòl APN nan, nan pwotokòl d'itinéraire APN, nou mete l menm jan. IPv4, IPv6. Epi OK, n ale anba a nan sipò, se menm bagay la, nou klike sur LTE. Bon, lè w ka jwenn li sou non defini, w ap mete l sou LTE. OK? Pa klike l pou l parèt de fwa. Se youn. Si w jwenn pa w la konsa, w ap deseleksyone l, epi w ap pran LTE. Epi OK. La, lè w fini la, ou klike la, ou anrejistre l anlè a la. OK? Epi se OK. Epi, boum. Epi mwen, m pral klike sou li. Lè w gade anlè a, l parèt LTE. Rezo sa a, w ap wè ke ou gen yon vitès entènèt ki pi rapid. Men si telefòn ou 4G, w ap wè ke vitès la ap nòmal. Men si telefòn ou 5G, vitès la ap vin pi rapid. Ok? Ebyen, vwala. Se la nou kanpe avèk videyo a. N ap di w mèsi avèk ou menm ki te deja abòne. E ou menm ki potko abòne, n ap di w fè sa. Paske nou gen lòt videyo k ap vini. Epi tou, pa ezite mande nou ki videyo pou nou pote pou ou, sa ap fè n plezi. Tout sa w ta renmen ou fè sou telefòn ou, oubyen ou pa konprann, mande l nou. E sitou pou TikTok, si gen de bagay ou pa konprann sou TikTok, ou kapab kite yon kòmantè pou nou, pou di ki videyo nou genyen pou nou pote pou ou. Paske sa ap fè nou plezi, n ap travay pou ou. Pa bliye, abòne, pataje, like. N ap tounen pou yon lòt videyo. A la prochaine.